Café Créole Magazine. Oh, frèk! An fout ban m rega. Si e pa t pou moun yo te tande m te fè yon souflèt, ou gen lè konnen ou pral alèz. Gyèt manman w. Ou wè nèg tankou m renmen ka pran. Antouka, m swete ke lè m ap pale avè w konsa, m kòmanse gen dwa m sou ou pou w pa ban m rega. E nonm ou m ye. Ap vin fout ban m rega. Ay, gyèt manman w ankò. Ou pa wont? Kòman, e pa yon fi l marye a yon gason? Antanke yon gran frè, ou pa wont? E pa yon gason non l marye a yon fi wi. Shit man! Oh! Sa pou di ak yon kokobe l genyen tou? Ou pa wè l pa gen tan pou ou? Ou pa wè l pa ret sou ou? Damini, ou konn ki pwoblèm m gen avè w? Ou toujou la pou kraze bagay moun. Ou tande sa m di w, Smart t ap marye m pa gen tan. Lòt semèn nan lè Smart vin la kanpe machin li devan m, m ta swete w mande l woulib. Antouka Black, antouka Black m bezwen pou m pale ansanm avè w. Pou m pran yon vrè desizyon paske mwen menm jan w ye an m pa konnen. Cheri, n ap gentan pale, n ap gentan pale, Smart fin marye kounya m panse n ap gentan pale. N ap gentan pale, n ap, Damini kite m fin pran rad Smart. Sûrement Madan Sondji m pa mal pou konnen paske e konsa n ye. Bon matant lan pran ranyon l yo pot ba li, di l pa met pye l nan kay la. E li m ta wè l nan kay la mwen m ap touye l, m ap fè fen l. M panse w te renmen m wi nan kesyon. Ou pa renmen m non. Kiyès sa Ou pa renmen m non. Non, ou pa mwen m pa ladan l. Ou wè tout tout ti ranyon ou konnen, tout vye zwit sal li yo konnen. On lè konsa, ou pa Smart pase la. Sa l ap vin fè la? Paske w salòp Smart ye. Smart mete nan bèl kay. Bèl kay, bèl bagay. Gade. Sa manman m te mouri kite mwen menm. M ap mennen w nan kay la. M ap mennen w nan kay la. Ban m di w, m di w sa wi. Wi, sa manman m te kite. Wi, sa manman m te kite pou nou al bagay. Antre al pran yo pou li. M ap mennen w nan kay la lòt semèn. Di l konsa pa fout pye l la. Ah, m ap mennen w nan kay la lòt semèn, w ap wè, w ap sezi. W ap sezi. Ni m ap mennen w, m ap mennen Shara. Veye pou m pa pase anba woulo Smart la, tonnè boule m ap. Café Créole Magazine number one. Le monde entier nou konekte san danje, non. Pwomo mizik ayisyen nou number one. Nou tout sou rezo sosyo san danje, non. Sa ka la ka wè l, PDG JDM fè l. Konekte Café Créole Magazine ak komèsyal gmail.com. Yo, ki kaka w fè m la menm? Kòman w di ki bagay vòlè sa? Avanse non, m pa la. Ou wè n ap pale, n ap pale menm sa. Madanm mwen deja pa anfòm la anndan la menm. E m pa vle, m pa vle al fè bri nan tèt li. Men e la l ye. Wi, e la l ye menm. M tande w al anba men w al fè yon pakèt vakam menm. M tande w al fè yon pakèt vakam, w al vin di, e, wi, e, Damili m ap marye. Si m t ap marye, e pa ou menm ki t ap pral di Damili sa menm. Smart, tande yon bagay, Smart. Ou tande yon bagay ou di la, kisa m ye pou ou, Smart? Kòman sa ou ye pou mwen? E zanmi m ou ye menn. M k ap marye, m pa di sa m konnen. Sa vle di Smart, sa vle di ou pral marye, m bon zanmi w, m pa ka konnen. A di ou twouve m al lakay ou, m al pale sa, ou twouve sa, se m al fè vakans. E pa sa, si m, sa k fè m pa di w, se paske m konnen w rese lè ou ta pral di Damili sa. Smart, m pa yon moun ki pral livre w bay nenpòt ki. E ou pa ta pral livre m, sa w t al fè anba la? M pa livre w, men la menm menm m konnen jodi w pral marye, men si se yon enfòmasyon, se yon nouvèl ke m jwenn. Men Smart ou vrèman trèt. E pa kesyon de trèt. Vrèman trèt. Rele m rele w la, ou wè m moutre w lakay mwen menm. Se pou si tout fwa e ou pa sispann fè tenten w ap fè yo, la m ka envite w la n vin bwè yon ti bagay ansanm. Smart ou mèt tande m, men m pa fè nan trèt. Wi, m pa. Men se jan w fè bagay yo pa posib. Non, e pa, m di w sa wi. Sa k fè m rele w, wè m moutre w lakay mwen pou m moutre w ke m pa trèt. M tande w di m trèt. E pa pou m moutre w ke m pa trèt. Rezon an se paske m pa t vle w di Damili sa. Nou nan 4 kwen peyi a, le monde entier. Nou Kanada, Etazini, Lafrans, tande non. Ayiti, se jèm paj Kafe Kreyòl Magazine nan. Swiv paj Kreyòl Magazine nan epi pataje l. Yo pote atis ou wi, sa w te ye a. Sa ka la ka pral tande non. All the ones who konekte Kafe Kreyòl Magazine nan. Kèt. Black pote tout rad yo pou mwen, Black bliye bòs la. M pa ka al mande moun yon bwòs dan tou. Fò m gen bwòs dan pa m. Non. Yon bwòs dan ki gen 1 an, m pa ka gentan jete l. M fè tout jounen an m pa bwose dan mwen. Oh! Ou di se vre? Ah, non, fò m al chèche bwòs dan m. Oh. Salut. Hola. Bwòs dan m ki la, wi, bwòs dan m ki la. Ou pa di moun ou marye avè l la gen lajan? On bwòs dan ki gen 1 an vin dèyè l anndan vye kay la. Ou genlè pa tande ki dat, konbyen ane l gen? 1 an, on bwòs dan gen, 1 an l gen. Tonnè kraze m. Sou fyèl mwen pou ta pase, pou ta fè on bwòs dan pa fè m 2 zan. Kisa? Ban m di w bagay, pou sa sa k nou la? Sa k nou la? M ap prepare bann mwen. Ki bann w ap prepare la? Kokobe sa k ap pran ba w? Kokobe? Kounye a m fin gen lajan m taye nenpòt bouzen m vle. Ou fin gen lajan? Ki lajan w genyen an? Kot lajan w genyen an? E pa sa la! Ou genlè pa konn nan ki fanmi m ye. Bon lè ou gen lajan, ou pa al fè cheve w. Damili, ban m bwòs mwen. Ou pa gentan chanje, lè w ap vini e pa sou machin ou vini la salòp. Ou al marye pou avantaj e tou menm a ou poko jwenn. Nèg san cheve tèlman yo bon moun ke mwen. Oh, kè m fè m mal pou ou wi. Damili, ban m bwòs mwen m di w. W ap regrèt Damili anpil. Lè w vin nan ap grate chodyè. Kokobe pa ka fè manje ba ou. Ki bon moun? Ey, Damili, m ap di w grenn bagay tou. Lè Betty fin konnen se pwofite w dèyè pwofite l. Y ap mete w deyò ak po moun dò. M ta swete lè y ap mete w deyò pou m kanpe konsa, pou m griyen dan m. Y ap mete w deyò ak branch mwen. Smart, m poko fin avè w non Smart. E pa pouse menm, sa vle di ou gentan konnen poutèt marye w marye a, ou poko bon marye, l pa ka fè okenn entèvansyon pou ou non. M fè devwa sitwayen m wi Damili. Ki devwa w fè la? Ou wè jodi a w mete m deyò lakay. Egzakteman, ou pa fè respè w. Lè w pa ka manje w al frape pòt mwen. Ey, e ba ou pa ka manje. Pa ka manje, m pa pran kokobe parèy ou paske. Ou pa ka vole, poukisa w vole? M pa ka vole, m pa gen anyen k ap tonbe cheri. M pa gen anyen k ap tonbe. Kokobe la pa ka vole, li pa gen pye, li pa gen men. Ale! Ey, Damili, m ap pran souflèt la. Ban m souflèt la sa. Ale! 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 Salòp sal. Al marye ak vye kokobe pa ka itil ou anyen. M ap penyen tèt mwen li vin detounen m sou sa m ap fè a. Ranvwa. Se paske yo di m pastè w la deyò a ki fè m dakò mete pye sou li. Ah, m di w sa w pa t nan bèl, ou pa pral nan bèl. Boule m pase avè m, ou te nan kote pito nan lanfè w te twouve. Kat sa pou yon fanm al ouvè pye l la l fè. A de kaka mesye. Fè vit pou moun yo vin priye la pou retire pye w sou mwen tande m. M ap fout pale avè w fò w pa ouvè dan w pou ale. Bòfrè, bèl lanmou k ap tonbe nan kay la. Pastè, mwen vivan, ou konnen. Pastè, aranje w la, aranje w ba madanm. Bon, pastè, e jan m te pale avè w nan telefòn nan, jan moun yo te di w la tou, jodi a, m te kontan resevwa w pou vin fè yon ti beni fwaye a pou mwen, pou te kapab. Fèmen zye nou. Nou pral beni nou kote Bondye. Papa nou ki nan syèl la ki gen tout pouvwa, nou di w mèsi pou fwaye sa ke ou ban nou. Nou di w mèsi Senyè Dye paske ou kanpe nan mitan fwaye sa pou nou. N ap mande w va kouvri madam Smart, w ap kouvri mesye Smart pou nou anba manto de gras ou, ou va ranpli l avèk lespri ou. Nou konnen Senyè Dye kote w pran nou e kote ke nou pile pou ba nou kòm eritaj. Nou mande w Pè San w va kouvri fwaye sa pou nou. Ou va blende l. Ou va fè ènmi an pa gen zye sou fwaye sa. Senyè, ede yo e akonpanye yo. Nou pa gen ase mo de vokabilè, Senyè Dye, pou nou ta fin eksprime grandè moun sa yo nan lavi w, Pè Sen. Men ou menm, ou konn vwa yo, ou konn tande lè yo pale avè w. N ap mande w touche yo. Pè Sen, se konsa ke nou priye w. Nou pa priye w antanke moun ki bon ni de kalite ki diy. Men nou priye w nan non presye Jezi Kris, k ap viv e k ap renye o syèk dè syèk. Amen. Frè Smart. Amen. Pastè, mèsi anpil, wi. Bon, men, se fanm. Bon. Pa gen pwoblèm. Madam, Bondye beni w, e Bondye fè wout avè w. Ok? Ebyen, mesye Smart, salye madanm nan pou mwen, tande. Ebyen, ok. Pran kontwòl fwaye a pou nou, tande. Ok, ok. Ebyen, ok. Ap rete jodi tou wi. Tenten sa yo pa men, pa janm otorize yo vin priye la ankò. Kounye a m marye avè w, m gen dwa nan kay la. Ap mennen yon pakèt moun vin radote la, vin radote la. Atansyon tande kounye a e mwen menm, e mwen menm ki chèf kay la. Alò, mon amour, sa k ap fèt cheri? Se jan w wè m ekri w la. M marye la, se yon marye m pa t menm bezwen marye. Jan m te panse bagay yo, yo pa konsa. Paske m panse tout lòt bagay yo ap gentan fèt kounye a, m ap mesye marye, ou konprann, m ap gen dwa nan tout byen yo. Tenten an te gon maladi ki te pran l jou a maryaj la pa fèt. M nan kay la la e kòmsi m ta di w m poko gen dwa vre. Ou konprann pastè tout moun konn bagay la men kòmsi yo poko al lajistis ou konprann. Tout swivi jidisyè yo poko fèt kòmsi m ta di w. Yeah, e se jan m di w la cheri. Kounya ou gen rezon la pou gen ti kòb nan kay la, gen bagay nan kay la pou kòmanse jodi a la pou vin boule jou avè m. Vin boule kèlke jou avè m. Ou konprann jounen an tou nou kraze jounen an. M te gen ala li pa ka pa n ap fè l nan boul figi l. Konprann n ap fè l nan boul figi l. Fè l nan boul figi l. Pa gen pwoblèm. Non m ap m kòrèk la. M kòrèk la dayè non kay ou konprann tout bagay mwen yo nan men nou. Ou konprann? Ah ok. Ki kilòt w ap mete la cheri? Mete yon ti tanga ble tande. Hey! Ou pa bezwen vin non, rapwoche pou mwen. Gade ou pa pale, ou pa ka rele. Kòman sa pase menm? Alo? Alo, ou pa sou liy nan? Bondye, sa k fè l pa rele m nan, mezanmi? Je te panse pou sa. Sa gen la menm? Sa gen la? Kiyès sa? Kiyès sa? Kiyès ki la avè w? M pa pale, men si se ou menm ki la avè m, se pa manti w ap ban m, pa la avè m. Pa la avè w? Sa vle di la, gade panse m ta pral rete pase mizè toutan anba w la. Ebyen cheri, m kwè w te konn sa, m pa t fèt tou kokobe, ou tande? Èske w tande sa m di w la? M pa t fèt tou kokobe. A di se sa m t ap sèvi yo, m pa t ba yo manje, yo mete m atè pou de twa tan. Kounye a w menm ou wè lajan, e ti visye w ye, ou vin fouye kò w pou te vin fè m pase mizè pou vin pwofite de lajan m, pa vre? Ebyen kounye a cheri, w ap peye sa pou kont ou, tande. Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w genyen? Sa ou fè m? Gade m non! Gade m, boul je l kale l pa wè. Gade m, gade m. Wi, yo wè m pa wè wi Dayou. Sa w ta pral fè la talè a? M te tande lè w t ap frape l la wi. M pral rele frè w la tande, pou l vin retire w devan m nan la, paske wè la, m p ap sipòte w menm pou jwèt, paske si m sipòte w la, m ap fè w pase twòp mizè. Desann non. Rezon ki fè m rele w la Black, m pa konprann relasyon nou a sè a la. Mwen gen dout de ou, paske e ou ka nan e nan lòt fanmi ou ki fè w ap maltrete ti fi a konsa. Jodi a m vle konnen sa w gen a sè a. Men Gaby, sa di w maltrete m? Sa plis ke maltrete. Ou ka di m sa w fè, kòman l rele, se jalouzi w ap fè. Si ke ou wè bagay yo yon ti jan kounya fò w ka eseye konprann yo. M pap janm konprann ou Black. Talè cheri, ou fè m rache m. Ou konnen, ou pa konn toujou sa. Ou konnen ki fanm. Alo? Dayou, kiyès ki rele konsa? Pa konn kiyès ki Dayou a non. Wi, yon sèl Dayou m konnen, men m konnen Dayou sa se yon demwazèl ki avèk yon frè m, m konnen Dayou sa pa ka pale. E a sa w te pran frè w la pou te vin marye avè l pou te fè l pase mizè pou m te ka manje lajan m nan e mwen. Antouka m pa konnen, men m wè frè w la tonbe la, li avèg, se makak l ap fè devan m nan, m wè l tounen koulèv e ranpe l ap ranpe, mwen menm, m pa sitire moun konsa nan kwen lakay mwen. Rann mwen yon ti sèvis vin ranmase grimas ou a lakay la mwen tanpri silvouplè. M pale w wi, m p ap pale de fwa non, sinon m ap lage l nan lari a pou ou, sa k rive l rive l wi. Ebyen ok. Eskize m, m ap vini deja. Epa w ale Black? Ki bò l al la? Wè, an, fanm nan pale, wè misye lòt fanm. Ki Dayou, e pa Dayou k ansanm avèk Smart non. Li pase may la konsa, li pase may la konsa. M kwè m tande demwazèl la pa ka pale. Kwè ki w pa pale sa? Kòman may li pase sou li kòman pou de grimas, ou pa wè sa? Pa kale je w. Nou sot nan bann Tenten w ap fè esteri. Sa k genyen, madam? Ebyen, e jan m te di w nan telefòn nan, men. Sa k gen la? M pa konnen, non, m pa konnen. Pandan m kouche la, epi m wè mwen menm transfòmasyon ap fèt nan mwen, m sezi, m wè m kanpe, m pale, m mache. Se le moman m wè l ap jigote atè a la, m tande l avèg, men de grenn je l kale, m tande l pa wè. M rele w la, mon konpè, ranmase bagay ou a, al avè l. M pa konn kote w pral lage l. Pran l al avè l. Fè rapid wi, pa fè bouch mwen long non. Apa w sezi? Black. E pa fòt ou non, te nan konbinezon an. Fò ta sezi. Black. Kite m okipe m. Pa frape anyen la non, pa domaje anyen la. Mwen nan banm manje pou ou frè m. Ala bagay ou, mèt ala ranyon la, ala avè l. Banm la blanch. Ey, kote w pral la? Gade, gade. Ey, e serye? Epi l pa pale, l pa menm di m menm. Serye? Sa l gen la, Dani? Ey, nou serye? Ey, sa l gen la? An nou wè m pa vini avèk yon maladi, e dan nou n ap Men bède pa ede nou menm Black. Kote sa m mete w chita la nou fè? Sa l gen la? Mwen pa sèl ou menm w ap di nan travay la. Gade w sè. Kiyès k ap ban m kou a? Li pa konnen, y ap maltrete w. Gade, atò, atò, Jan on move zanmi. Gade, atò t ap marye, gade. Ciara, Ciara. Ba l yon ti chans pou l pa al avè nou. Tamily. Sè m Smart, wè jan m t ap pale w pou moun, pou ti dam sa. Wè jan m t ap pale w. Pa gen lòt moun la ankò? Kiyès k ap ban m kou a? E nou de a k avè w apre, apre, apre Daniela sa maskara. Fò w ka eseye konprann sa k rive a Dam, li pa, ou pa ka nan bay. Black kite m wè m gade. Pa ba l kou, sa l di w la e. Ou ka panse mwen menm Damily m pral nan leve Smart al mete pipi a, Men kiyès, men bon, kiyès pou fè sa w Mwen menm? Nou menm nou pa tèlman chita nou, nou pa tèlman chita. Damily, ou konnen sa k pase a nou ta renmen l rive. Èske w panse n ta renmen l rive? Damily, ban m fè yon ti pale avè w. Damily, m konnen ou t ap pale m, ou pa t vle chwa pou mwen. Men fòk ou konnen chak moun ap chèche yon avantaj ki nan nivo yo. Ou konnen m pa nan nivo, m pa gen yon nivo ki trè avanse pou m ta ap travay nan leta. E m konnen depi lontan tou, m pa t vle al travay nan leta nenpòt kòman. A la dènyè minit m fè chwa sa, men m fè l paske m te bezwen mwayen pou m te viv. Damily, manman m, papa nou tou pa t leve nou nan jan de vi sa yo. Ou t ap di m sa, m te konn sa, m te konnen sa yo m pa pran l kote manman m a papa m. Men, mwen te oblije fè l pou avantaj. Dayou, nou wè ki te kokobe a, li pa t kokobe konsa. Hein? Li pa t kokobe konsa, se espri nan bitasyon l ki te ba l yon lajan l te gon kondisyon avèk espri a. Li te mal konprann espri a epi espri a te chwazi kale l. Epi mwen menm mwen jwenn avantaj la, m chwazi al pran l. Ebyen, daprè sa Dayou di, se espri a ki wè m ap pwofite l twòp, m ap fè l pase twòp mizè ki fè l fè sa. Sa mwen ye wi. M pa kwè avèg non. E mwen kwè zye k nan tèt ou a e menm jan a zye tout moun nan. E madanm mwen k rele m li di m konsa, li rele m epi li esplike m bagay la, wè m kouri vin la wi. A li di tout sa l di a e vre. Kòman w kouri vin la? Bon wè si e ta pou mwen menm ou pa t ap menm bezwen vin la menm. Ou pa t ap menm bezwen konn si m te refè ak si m pa t refè. Paske m te nan kwen lakay ou, m te abite menm kote ak sè m, koz m te malad, m te kokobe, menm lè m pa t fèt tou kokobe non, men koz m te malad, dayè maladi pa konn tonbe sou pye bwa, se sou moun li tonbe, w t ap imilye m, ou kite sè m poutèt mwen menm ki te malad, ou pa ka wè m, alèz! Oh, sista, kounya, ou pa bezwen, monchè, ou pa bezwen fè sa, pa rele m sista. Kòm nou menm ki la, nou pa pral twouve nou nan yon sitiyasyon parèy konsa. Nou se youn nan moun ki toujou ap ban m konsèy. Men, sèl sa m te kapab di nou, nou konseye moun ki gen rapò ansanm avè nou yo, pou nou di yo konsa, avan yo kouri al pran avantaj konsa, chèche konn ki avantaj la a tèt li. Piga yo janm ale al moute sou byen sansre. Prefere yo pase mizè pou yo byen rive, ke se konsa pou yo ta al chwazi byen. Mezanmi, nou reponn mwen non, piga nou imilye m non. E pa fòt mwen non, mezanmi. E pa fòt mwen vre non. Nou la, nou la, nou la, zanmi m. Mwen janm t ap pale, Smart, janm t ap pale. Mwen menm m ap pale nou pa vle. Se vre nan sitiyasyon ou ye a baz. Se vre nan sitiyasyon ou ye a, ou pa ta renmen, ou pa ta renmen lage tèt ou atè. E pa ou menm k ap lage Dabili, m ap pale. Te sipòte w nan tout sa k ap fèt yo menm. Te sipòte w. Men ou te vle m sipòte w. Men Dabili ou se sèl wi. Kanmenm, kanmenm. M panse kounye la ou mache, kounye la nou ka fete. Nou ka fete? M ap fete! M ap fete a moun ki te konn pran pèn avè m. M p ap fete a moun ki t ap imilye m. Ou wè, ou pran nouvèl Smart deja? M pa kwè, èske ou pran nouvèl li? M pran nouvèl la, men oh! M sezi tou, m sezi tou. Mwen menm ou menm tou ou te ka jwenn pa w wi. Damini, eh, oh! Damini, se pa mechan konsa non, Damini. Damini, Damini. Ou janm konnen m pale Smart pou bagay sa yo, kounya gade sa. Ou pa mechan konsa, Damini. Pa mwen, pa mwen, pa mwen. Damini, pou nan. Damini, m konnen ke. Sa Smart ye la pou e pou sa pou misye toujou. Bon, m di nou yon bagay. Smart di men pou m mouri wi, si pou pa marye avèk kokobe sa wi. Sa pou di m la la ka fè tire m nan lari an. Men, Damili, e pa moman, Damili, e pa moman sa, e pa moman sa. Ki kont avantaj li la, li ka elimine moun nan. Sa pou moun nan te di w la ankò. Men tande blak, tande blak, tande blak. M pa konn kòman sa ka pase. Mwen menm m jwenn avèk Smart, m pale Smart, m pale l, m di l non, ou pa sipoze ap kite avantaj kote w ale, ou pa sipoze ap fè Mezanmi, men esplike nou byen tou, li pa janm okipe m de sa. Kòman sa? M fè w mal? Si w fè m mal? Ki mal m fè w? Oh, ann kite pati sa. Ah, non. Ou kenbe m sou kè, ki mal m fè w? Non monchè, m pa moun konsa, m pa moun konsa. Ah bon m pa fè w mal, ki mal m fè w? Bon, bon, kè m kontan la. Ah, kè m kontan kounye a w ap di, ah, m pa renmen sa sè m. Ah, sè m. Wi. Ou bèl wi sè m. Mèsi bokou. Gras a Dye e kòm toujou. Pa gen espwa ankò. Depi gen lavi gen espwa. An gen lavi la, bon lavi gen lavi. Li mouri pa gen lavi. Damili, non, Damili, non, non, Damili, li pa bon, li pa bon konsa. Fò pa aji konsa non. Pa fè m okenn lojik, tande lè Smart ap maltrete m la, Smart di pran de branch non, yo la, e pa de refiz, pa di non. Wi, madanm mwen gentan kouri rele m, li di m sa, m di kèt, fò m al gade si e vre. Ay, si tèlman ou pa t kwè, ou konprann? Ah men wi, fò te vin wè vye verite a, fò te vin wè, wè w vin la w ap manyen, ou sezi. Ah, e pa kwè m pa kwè, Bondye ka fè mirak. M konn Bondye ka fè mirak. Men sèlman, ah monchè, sè m, men sèlman fò m vin wè. Ah, an, sè m, anben, sa w fè, w al fè yon repoze men m prale epi m ap tounen vin wè w. Ou konnen madanm mwen pa la, m pa ka kite kay la konsa, m ap tou pase, m pa t gentan klite kay la, fò m gentan ale. Wè, tèlman w te prese pou te vin wè mèvèy. Se pa mèvèy sista, fò m vin wè sista. Ah, sista, m ap vin tande sista. Ban m di w yon bagay, wè w pral tèlman pase mizè, ou pral tèlman pase mizè anba, w ap mande Bondye sa w fè. Damili, o, w ap agrave lè choz wi. N ale, n ale. Ouvè pòt la pou nou, sè. Ou pa konn sa k ap tounen la? Bon, m pa mete l atè m trennen. Non, non, non. Gen bourèt wi. Ou pa ko wè tenten.